Mwen lè m ap gade w, mwen m ap mete bèl bouch mwen sou koulout sa yo. M di non, m p ap fè l. Ou renmen souse bagay sa yo ou menm? Se pa tout koulout. Fò koulout lan woz. Lè fini, lè fini, m pa renmen koulout ki gen twòp venn ladan l. Ou wè venn yo, fò yo pran steroids nan koulout yo. Tèt chaje. Bon, ou wè koulout ki gen gwo venn ladan yo, gwo venn, se de gwo venn nan koulout yo. Fò de koulout yo konn ap ay nan gym. Fò pran kle a pou ouvri pòt la, wi, pou ka limen limyè a douvan. Sa se pa mande, Bondye. M pa renmen koulout, mwen renmen gason ki gen ti bwa cheri, ti bwa. M pa renmen gason ki gen gwo gwo koulout. M pa renmen sa, I don't like that. Yeah. E pa gwo koulout la pa vle di anyen. Konn fè sa w fè. Konn sa w fè, egzakteman, yeah. But gason ki gen gwo koulout yo, yo siman kwè nan koulout yo, yo pa kwè nan fè lanmou vre. Ou pa konprann? Bon, ok, ban m itilize yon egzanp mwen menm avè w, right? Nou konnen ke se de gwo fanm nou ye, right? Pou ki rezon ke nou toujou pwòp avèk tèt nou? Cause nou deja gwo fanm deja. Ou pa konprann? Konpè twò fanm men, se ka, e ka lage cheri, e ka soti nenpòt ki jan. But nou menm fò nou pran swen tèt nou. So, si m di ak yon gason gen gwo koulouk, de gason gen konnen ke gen gwo koulouk, li pa fè efò kòmsi yon gason ki gen ti koulouk l ap fè. Nèg gen ti koulouk la, l ap plis karese w, l ap ba w lanmou, l ap ba w afeksyon. Nèg ki gen gwo koulouk lan just foure l, li just vle foure l, that's it. Lè fin sa k bèl lè l fin fè bagay, ou wè l ap mache nan chanm nan avèk men gwosè koulouk lan, kòmsi se yon fyète li ye pou li. Yo di gwo fanm toujou ap kouri pou bwa. Sa m di a se vre. Kòmsi se yon fyète li ye pou yo. Sa vle ki se sa? An di moun yo pran koulouk la pou fyète. Se pou yo te fè postè avè l, pou yo te mete l. Postè avè l, wi. Gen se de koulouk, foto koulouk yo konn voye nan inbox mwen, m tou bloke yo, papa. Wi, m pa vle moun fè m sa. Non, m pa vle moun fè m sa, but mwen, pèsonèl, lè moun ap regle, whatever sa w ap regle avè m, nou fè l nan kabann. Pa gen pwoblèm si m bouzen cheri. Tout. En bouzen pa m nan, ki bouzen, sa w te di Natou, sa w te di de bouzen an? Bouzen se moun ki gen bon devan k fè bouzen. Non, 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 ou te di yon bagay de bouzen, wi. M di w bouzen an, li sispann fè bouzen. M sispann fè bouzen, ok? M sispann fè bouzen. Fried chicken in the morning. Fò depanse tou, wi. Rele m bebe. Mani m pral kite w wi. M di a se vre. Men pou lè nou menm fanm ayisyèn nou gen nou pran pòz kòmsi ke gen bagay ke nou pa vle pale de sa. Like, yo, like, gen dwa fò aji menm jan avèk gason yo tou. Se pa tout gason ki plimen ansanm avè w pou li yon mari.